Mwen te vin fè yon ti pale nan radyo. Maten an la, mwen te vin fè yon ti pale nan radyo a. Mwen te vin fè yon ti pale nan radyo a, mwen gen yon ti pwoblèm. Men pwoblèm mwen genyen an, mwen te gen yon zanmi, yon zanmi fi. Kounye a la, mwen te konn matant mwen, m te konn ap pale ansanm avèk li sou telefòn mwen, m te konn ap pale ansanm avèk li a, moun nan pa la. Kounye a m te gen yon ti kòb, mwen te gen 1500 dola, yon zanmi te konn pri l pou mwen, li te rete 3000 dola. Pou mwen te achte yon telefòn. Sa vle di depi m ap pale ansanm avèk li, ou konprann, li konn voye ti bagay mwen pandan telefòn nan. Pandan telefòn nan pèdi an, bon mwen pa tande l menm, e mwen gen kòb pou m bay moun nan, mwen pa ka ba li l, e sa k fè m te vin la. Kiyès ou te gen kòb pou te ba li a? Zanmi m nan, malgre nou fin konpri kò, malgre li ban m, te mete sou kòb la pou m t achte telefòn nan. Alò nou te mete ansanm pou n achte yon telefòn? Wi, epi jan m te di, te vin pale ansanm avèk moun nan, m ap di sa l ap voye kòb la pou mwen, bon telefòn nan te pèdi, mwen pa tande moun nan, e mwen pa gen kòb la tou pou m ta remèt, pou m ta achte yon lòt. Ou gen pwoblèm yon telefòn pou pale avèk yon moun ou gen k aletranje? Wi. Ki kote moun nan ap viv menm? Li ap viv Sendomeng, yon matant mwen. Matant ou ap viv Sendomeng? Wi. Ak kiyès w ap viv ou menm? Mwen ap viv ansanm avèk yon matant mwen. W ap viv avèk yon matant ou? Wi. E kote manman w, papa w? Bon, manman mwen pa tande l menm. Sa k fè w pa tande l? Menm depi lè kounye a, m ta di ke l al nan peyi, oubyen li byen nou pa sonje non, mwen pa tande l menm. Ou sot di depi lè kouri a, ki kouri, ki kote ou t abite, ki kote oubyen manman w t abite? Mwen te rete Kafoufèy. Mwen te rete Kafoufèy. Mwen te rete Kafoufèy avèk manman m. Men depi lè kouri a, mwen pa wè l. Mwen pa konn si se nan peyi l ale. Mwen pa tande l, e sa k fè m te vin la maten an. Moun ki bò manman w ye? Manman m li soti sou zòn Kwadèboukè, tankou Kenskòf pwolonje Kwadèboukè, Bèlfontèn, ou konnen. Kounye a la, mwen pa tande l menm menm menm, e sa k fè m te vin la maten an. Ok. Ou pa tande bri manman w ditou? Non. Ou pa al gade kote l ye, ou pa al nan pwovens yo pou wè èske li nan abri kote li konn abitye, kote l leve an swa? Non, mwen pa fè sa. Bon, mwen ansanm avèk matant mwen an. Matant mwen an di fò l ta chèche konn kote l ye, ou konprann? Ok. Depi lè kounye a, matant mwen an te konn ap benyen nan lès ansanm avèk mwen, nou pa tande l, nou pa wè l. M espere ke yon jou, kote l ye a, si l pa fè vini, ke Bondye kapab voye l kote m kanmenm. Paske li pa bò kote m nan avèk yon matant mwen ye, depi lè gen kouri a, mwen pa t wè l. Pou kounye a, ki kote w ap viv ou menm? Mwen ap viv, bon, mwen Kafoufèy kanmenm, mwen Kafoufèy. Malgre te gen kouri a, m pa t Kafoufèy, anlè a pa vin twò grav pou mwen. Ou tounen lakay ou Kafoufèy nòmalman? Wi, mwen anlè a kanmenm. Malgre kondisyon anlè a pa fin bon, men nou pote atansyon kanmenm. Pote atansyon. Kisa ou bezwen ojis menm? Kisa ou bezwen? Ki prensipal pwoblèm ou an? Pwoblèm mwen an, se moun nan mwen te konpri kòb la avè l lan, mwen te achte telefòn nan pou m te ka pale ansanm avèk matant mwen an, m te konn tande l pandan telefòn nan ke m t al nan mache avè l la, mwen te mete l bò valiz ke m t al achte a. Mwen te jis mwen pa wè l lè m ap chèche l. E matant mwen an, pandan ke m te konn ap pale avè l sou telefòn nan, m pa ka rele l sou tout telefòn. Kòman matant ou an rele, si yon moun ta tande, li ta fè l rantre an kontak avè w, kòman matant ou an rele? Bon, jis Sendomeng, jis Sendomeng. Pou le moman sa a, e kòm se mwen k Kòman l rele li menm? sou telefòn nan. Li rele Eliane. Eliane kisa? Eliane Brevilus, wi, Eliane Brevilus. Matant bò kot manman, papa, ou pa konnen? Bò kot manman. Eliane, Eliane? Brevilus. Brevilus. E ou pa gen yon nimewo telefòn ou kapab bay si yon moun e ta renmen rantre an kontak avè w pou ta fè w jwenn matant ou oubyen fè w retwouve yon telefòn pou kapab pale ansanm avèk matant ou, kontinye pale avè l pou l kapab toujou ede w? Wi, pou e sèl nimewo a m te gen. Mwen te gen nimewo a. Men pandan ke, ou konprann, pandan ke m t al anba yo pran telefòn nan, mwen pa tande l. Men m pa fin sonje l pou le moman sa paske m pa men ou konnen sim nan mwen pa itilize l. Pa gon pwòch ou gen nimewo telefòn li de tèt, ou kapab, ou ta bay li, epi yo ta rele ou ta jwenn ou sou li? Paske si ou pa gen nimewo telefòn, pa gen moun ki kapab fè anyen pou ou, fòk ou gen yon nimewo telefòn ki dispo, epi pou moun nan kapab ede w. Wi, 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 pa manti sa. Sa enben telefòn nan te nan men m, wi, m te retire sim nan, m di Bondye mèsi. Ou pa kenbe nimewo sim nan de tèt? Mwen pa kenbe l de tèt. Ou pa gen pèsòn moun bò lakay ou ki gen, ou pa gen pèsòn moun? Ki gen. Pèsòn zanmi ou chonje nimewo telefòn yo? Wi, mwen te chonje yon nimewo yon moun wi. Mwen te Yon nimewo ki fyab ke yon moun ki ta renmen ede w ta rantre an kontak avè w. Mwen pa gen lòt nimewo yon moun ki konsa. E sèl zanmi fi an. Sèl zanmi fi an. Sèl zanmi fi an. Kòman w rele w menm? Bon, mwen rele Exilien. Kòman? Eximé Exilienne. Prenon m se Exilienne, non an se Eximé. Ki laj ou? Bon, mwen gen 19 an. 19 an. Ou toujou al lekòl, ou kanpe lekòl, tout sa? Non, depi lè koulye a mwen pa al lekòl. Mwen te gen ti sè m ki te malad. Lekòl li fonksyone kounye a. Se sa k fè m te konn ap pale avèk matant mwen an sou telefòn pou m te kapab, m konn ap pale ansanm avè l. Pou m te ka di men kòman bagay yo ye, pou l te ede m depi lè telefòn nan pèdi a, mwen pa tande l, li pa tande m. Mwen te konn voye timoun al lekòl, poutèt mwen dwe kòb la te 3000 dola, mwen gen 2000 mwen te bay. Pandansetan sa, mwen pa voye rès la, timoun nan toujou pa al lekòl, e mwen menm m pa ka al lekòl. E sa k fè m te vin la maten an, m te vin pase yon ti pawòl nan radyo a. Ok, nan ki lekòl ou te ye? Lekòl Koreganis, lekòl miks, e lise? Bon, mwen pa t nan lekòl tankou, mwen te nan lekòl leta yo, lekòl leta yo. Ok. Ki klas w ap fè? Bon, e sizyèm mwen ta pral fè wi. Mwen ta pral fè sizyèm depi lè gen kouri a, yo leve lekòl la, m pa ka al lekòl ankò. Bon, l vrèman domaj, paske fòk ou te gen yon nimewo telefòn pou ta bay pou yon moun k ap gade w sou rezo a kapab kontakte w pou l kapab ede w. But la ou pa gen telefòn, sorry, but m vrèman dezole. Ebyen ok dakò mèsi. L ap di w pawòl li? Wi, e sèl matant mwen an, mwen pa gen lòt moun ankò. Avèk zanmi m nan, mwen te li te konn kout kòb la, li te banm kòb, kòmsi l prete m. Ou pa gen yon fanmi w ki gen telefòn, si matant ou ap gade l sou rezo a, te ka rantre an kontak avè yo, epi ta ede w jere bagay telefòn nan? M pa wè yo, mwen pa wè yo, mwen pa wè yo. Ou pa chache wè yo ditou? Depi lè kouri a, mwen pa chache wè yo depi lè kouri a. Pou ki rezon ou pa chache wè yo? M te konn wè yo, se vre, m te konn ap pale ansanm avèk yo, men sa tankou Estaline, yo pa pase de li, donk rezon sa yo m pa pale ansanm avèk yo paske m pa gen telefòn pou m rele pale ansanm avèk yo. Kote papa w? Ou pa pale avèk papa w? Papa m? Papa m li andeyò wi. Papa m li andeyò, li an pwovens. Men yo konn telefòn nan vin pèdi. Mwen pa pale ansanm avèk li, se sa k fè m te vin la maten an. Pou ki rezon ou pa eseye al an pwovens pou w ta eseye pale ansanm avèk yo, wè yo, pou ta gen nouvèl yo? Bon, mwen pran nouvèl yo kanmenm. Men yo pa pran. Si pou m al kote yo, fòk mwen ta gen kòb. Matant ou an w ap viv avè l la pa gen telefòn? Matant mwen an? Non, li te gon ti piti telefòn l ap ba l pwoblèm, li pa ka pran. Se sèl nou de k ap viv nan kay la? Non, e pa sèl nou de. Nou konbyen? Nou menm, bon mwen, li menm, mari pitit li avèk mwen menm, avèk yon ti sè. Mari l la pa gen telefòn? Mari l la, telefòn li te pèdi pandan kouri a wi. Finalman, kay la pa gen telefòn ditou? Bon, e mwen k te gen telefòn avèk li menm, men telefòn li an pandan kouri a l te vin pèdi. E avèk pa m nan, yo te konn ap itilize. Matant mwen gen yon ti bwat, ti bwat la vin pa ka pran chaj, li gate. De a ta te kòb pou l ta peye, pou l ta ka peye kòb pou yo ranje l. Pou l te ka pale avèk moun, pou yo rele l. paske papa m nan pwovens lan, li te isit depi lè peyi a al andeyò, li pa vin isit, pa gen travay. Kounye a m te avèk matant mwen, matant mwen te konn rele sou telefòn mwen an, paske telefòn nan vin gate, li tou pa pale ansanm avèk li ankò. Raple nou non matant lan ankò. Matant mwen an ki Sendomeng lan, li rele Eliane Brevilus. Ou pa konnen ki kote, nan ki zòn l ap viv nan Sendomeng lan? Mwen pa konn ki zòn nan. Sa vle di li Sendomeng. Mwen te konn ap pale ansanm avèk li. Men depi lè telefòn nan vin pèdi a, sa te ban m pwoblèm anpil. Kounye a, m espere ke li pa tande m, li panse se yon pakèt pwoblèm mwen genyen. Kounye a, e sa k fè m te vin la maten an. Pou m te ka pale pou mesaj yo, petèt li te ka. Ou pa eseye mete sim nan sou yon bwat, paske ou di sim nan nan men w, pou retwouve nimewo matant lan, pou ta eseye kontakte l sou yon lòt nimewo, yon zanmi oubyen yon moun ou ta mande yon èd. Li pa vle m rele l sou lòt nimewo. Eseye, paske si telefòn ou pèdi, ou kapab eseye. Mwen te eseye, mwen te eseye, wi. Mwen te eseye. Li pa pran l oubyen ou pa jwenn li? Tankou lè m rele l mwen pa jwenn li. M konn rele l mwen jwenn li. Tankou la l k ap eseye lòt nimewo k ap rele l, ou konprann? L ap eseye lòt nimewo k ap rele l. Men l konn nimewo pa m nan. Men nimewo pa l la. Tankou la si m rele l, li wè yon lòt nimewo moute kòmsi li p ap santi l alèz, li p ap kapab paske m konn eseye fè sa. Mwen konn eseye fè sa paske lè m rele l, mwen wè kòmsi l pa ban m. Bon, m tou pa pale ansanm avèk li ankò. Ok, dakò, mèsi.